Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Ok, pou m ka di nou ke mwen back. Ok, m konnen m pran yon bon ti break la sou YouTube. Ok, m panse m pran nenpòt 3 semèn. Ok, m te di, m te fè yon post sou Instagram. Si w pa swiv mwen sou Instagram, gen anpil bagay ou gen dwa pa konnen paske anpil update se, si m pa fè l sou YouTube, m fè l sou Instagram. Si m pa aktif sou YouTube, m toujou fè l sou Instagram. So, e la pou swiv mwen. Ok, men non an, Eliante 7. Tout kote se Eliante 7, ok, ni sou TikTok, Eliante 7. Sou yon bagay Eliante 7, ok. M konnen dènye videyo m te poste, m panse fèt Kisha. Apre sa nou pa t wè m ankò. M te vle yon ti break, ok. Nou konnen tanzantan m toujou pran yon ti break. M pa kite nou pou lontan, of course, but fò pran yon ti break pafwa. M gen dwa fè yon mwa la m ap poste, oubyen 2 mwa, apre sa m jis pran yon ti break, ok. Pafwa, mantalman, jan m di nou an, pafwa ou bezwen ti break lan. Ok, so, kounya la mwen back. M pa ka videyo yo, ok, m te di e le jen, m te poste sou Instagram, m te di e le jen m ap tounen, 1ye jen m ap tounen back. But m panse, jodi a konbyen? Jen, avan jen kòmanse la, nou wè m lage yon videyo, so, yeah. Yeah, so, m tounen, m tounen, m ta swete m rete konsistan, ok? Ha! Ok, sa m te pral di ankò? Oh, m pral fè nou fè konesans avèk yon moun. Fè m fè, ou konnen m pa ka kite nou nan fènwa, m gon bagay m ta kache nou, so. M gon bagay m ta kache nou, so, m pote l pou nou, ok? Yon bagay m ta kache, m ap resi di nou ke m gon bebe. Vin avèk verite a, ok? M gon bebe, m potko janm di nou sa, so, jodi a la m deside m di, m ap fè nou fè konesans avèk bebe a. M wè bebe a ap dòmi la, but m ap leve l kanmenm pou m fè l, pou nou fè konesans avè l, ok? Jodi a, jodi a se jou a, pou verite a soti, ok? Jodi a se jou a. So, kisa m ta di ankò la avan m kòmanse? Aprè nou fin fè konesans, m ap soti ansanm avèk nou, paske m gen anpil bagay m pral regle la. Demen si Dye vle se fèt ti neve m nan, Fransley. Ok, nou rele l Frangie, but bon non l se Fransley, ok? Li pa menm renmen non an, non, li pa renmen non an, but se non sa, Fransley, but e Frangie n ap toujou tande nou di. So, demen si Dye vle se fèt li, li pral gen 12 an, ok? Milan gen gwo timoun. Anpil moun pa t konn sa, but Fransley ansanm avèk Fefe se pitit Milan, ok? Pou moun ki pa t konnen yo. Ok, de pitit sa Milan gen, se de ti neve sa m gen sèlman, ok? De ti neve, m bezwen yon nyès, m pa konn ki moun k ap ban m nyès lan non. M pa konn si se Regina, m pa konn si se Masline, oubyen m pa konn si se Milan ankò. Paske Milan sèlman k ap bay pitit. So, m pa konn si se Milan k ap bay nyès lan, m pa konnen. Oubyen mwen k pral bay yon nyès. Sa, oh, m pa dwe m di la. Bon, m di m gen pitit. Non, yon ti gason. Oh, sèke nou gentan konnen sa. Sa pitit lan ye, se yon ti gason, ok, pitit m t ap kache nou an se yon ti gason. Bon m di e Milan sèlman k ap bay pitit, sa m ap bay la a? Pa wè mwen devan dèyè, anyway, nou pral soti, ok, nou pral fè yon ti, m gen ti shopping nou pral fè la, avèk, ooh guys, ban m montre nou, oh yeah, epi m pral nan store, m pral retounen yon sandal, paske. Bon m di nou sa k rive. Gon sandal m te bezwen anpil, ok, m te bezwen sandal la paske l bèl, yon sandal Valentino. Men ni, e li ki nan pye m la, Valentino. Gen youn m te achte se nan Steve Madden. Ou konnen gen diferan kalite brand, yo toujou kopye lòt. Sa gen dwa fè vin a sandal, stil sandal sa, lòt konpayi a Gucci gen dwa vin avèk stil sa tou. Tout nèt kopye lòt, ok. Steve Madden m wè k te gen youn pa l la te pi piti lajan. So m ale m te achte pa sa Steve Madden nan, lè m achte l, li pa gen okenn non. Lè w ap gade foto a sou sit lan, w ap wè li gen non an, Steve Madden, ok, ou gentan konnen se non sandal sa ki nan pye w. Lè m genyen sandal la, li pa make l ladan l. So, m di, an an, pito m al achte bon sandal la, ok, paske e Valentino ki vin a sandal sa yo. So, m ale m achte l, but Kela konnen m te bezwen sandal la, so, l ale li achte l pou mwen pou l te sipriz mwen ansanm avèk li. Lè m vin lakay, Kela di, Kela li gen bwat li achte a, li pran, li jwenn li, apre sa li wè m gen yon bwat konsa tou, paske m potko ouvè l, m pa t di l si m te achte l. So, li di epa m gen yon bwat menm jan avè l, m di, m pa t menm konnen kisa pa m nan, ki bwat, paske m te gen plizyè bagay m te òde vin la, m pa t konn sa l ap pale a. Apre li di m ouvri bwat lan, lè m ouvri l se sandal la li sipriz mwen ansanm avèk li, m sezi paske m te gentan achte l, paske m te, jan m di nou an, m te vrèman bezwen sandal sa, so m te deside achte l. So bwat sa la, so m oblije. Li pa t kontan non paske l di m pa t di l si m te achte l. Si m te di l sa, so l te gen dwa pa achte l. So, yeah, sa e bwat lan, sa e bwat lan sa, so m pral retounen, m oblije pral nan store a, store Valentino a m tande gen youn West Palm, downtown West Palm, so m pral lòt bò a pou m ka retounen sa m ap fè, yo gen yon lòt koulè, m ap achte yon lòt koulè, m ap jis retounen sa pou m achte So m pran sa ke l achte mwen, so m ap retounen pa m nan, m ap pran yon lòt koulè oubyen m pran lajan m back, ok. Sandal sa yo chè. Konbyen kòb yo vann? E pa 4? 425. Yeah, 400, 400 konbyen dola l vann? Yeah, yo chè, ok. So, swa m pran lajan m back oubyen m just pran yon lòt koulè ladan li. Vrèman, vrèman bèl. Li fè ti pye m byen. Bwa pye m blanch. M ta montre nou, bwa pye m blanch kounya la, lè m met krèm, m a montre nou jan l sanble nan pye m, but li vrèman, vrèman bèl. So, yeah. So, nou pral la avèk, nou pral wè Marie-Ange, ok? Marie-Ange, m pa konn si nou konnen Marie-Ange. Si nou swiv li sou Instagram, Facebook, nou konnen li fèk gon warehouse la, biznis li an vrèman ap grandi, bèl bagay nèt. Biznis li an ap grandi anpil, anpil, so li gen warehouse, kote pou l travay, bagay sa yo. E te lakay li te gon chanm ki te biznis. Chanm biznis li kounya l gen warehouse kounya, so bèl bagay nèt ka fèt. So kounya m pral kote la pou m ka al wè warehouse la, paske l gentan dekore, l fè yon bann bagay. Li poko fini, ok, li poko fini. Paske l al travay, so li di nou pou nou vin wè lòt bò a, so e la. M pral lòt bò a tou jodi a, si l poko fini, paske m panse li di l ap fèmen avèk 5 è, so m ta swete nou gentan jwenn yon chans pou m al wè lòt bò a. E m gon bon ti tan tou m pa wè Marie-Ange, depi lè fèt Kisha m te wè l, so m ap jwenn yon chans pou m wè l tou. So nou pral lòt bò a tou, avèk ti nouvo valiz sa mwen genyen, ok, Coach. Coach. Guys, pa dòmi sou Coach, ok? Coach bèl, yo gen yon bann bèl valiz. Si w bezwen bèl bagay a non, tankou ki vrèman bon kalite, m konnen yon bann konpayi yo vann chè, ok, but Coach, si w pa t konnen, Coach gen anpil bèl valiz. Lè m di w m renmen ti valiz sa, m fèk achte l, wouch. Si w gen m sou Snapchat ou te wè l. M renmen ti valiz sa anpil, li vrèman bèl, like, li pa chè, ok? Coach se yon bagay ou ka ofri, ok? Si w bezwen mete bagay a non, epi ou pa vle depanse pil lajan, al nan Coach, Tory Burch, bagay sa yo. So, yo vrèman affordable. So, yeah, bèl bagay avèk mayo sa, mayo Coach, m vrèman renmen, so. Chill, ok, m vrèman relax. Kisa m ta montre nou ankò? Ti chèn sa, Peggy, ok, Peggy, zanmi nou, m pa konn, nou konn Peggy. So, Peggy ki te fè nou kado, ki te fè nou kado ti chèn sa, lè mwen ak Kela te fiyanse a, li kòm kado, li te ban m sa, li ba Kela youn. Kòmsi se yon bagay, kòmsi se yon bag li ye, m pa konn si sa fè sans, yon chèn, kòmsi ou ka fè si yon moun pral marye ou fè l kado, so li te fè mwen ak Kela chak kado youn. So yeah, depi lè engagement Kela, depi lè sa chèn sa nan kou m pa janm chanje l, Kela menm di oh, chèn m t achte ba ou a, ou pa janm mete l, so m gen pou m chanje l, m just renmen l anpil, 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 like, m just toujou mete l. So, m renmen jan l fèt lan, I don't know. Yeah, Peggy ki te fè nou kado l. Kisa ankò? Ki update m te ka ba nou la, guys? On just, kounya, twòp pale anpil, so ann al fè konesans avèk bebe a. Bebe ap dòmi, so m ta swete l leve. Ann al pran bebe. Nou prè? Bon, m chita pou m ka kenbe bebe byen pou nou ka fè konesans lan. Box. Li leve? Li fache. Pa fache avè m non, bebe. Tann renmen ri kote w ye la, wi. Oh, bless you, bebe. Bless. Burp li burp la? Fò w ri, bebe ap dòmi. Oh, oh. Tann bebe renmen ri. Jodi a l pa sou ri non. Come on, fò w ri. Depi l wè m fè l ri, wi. Depi l gade m li ri, wi. Baby! Di moun yo hi. Nou wè m gen bebe? Kòman l rele? Oh! Oh yeah, m poko di nou non, sa e bebe, bebe, bay non Didi. Bebe rele Liam, ok? Liam, non. It's Hermias. Hermias? Hermias. Am I saying it right? Hermias. Huh? Hermias? E pa Mayas, non? Ah, wait! Bebe rele Hermias Liam. Bon, nou rele Liam, ok? Liam, li rele. Liam renmen ri, Liam, come on. Montre nou yon ti love non. Give him kisses. Liam. Poko. Fè Liam ri. Fò w ri ba moun yo. Li renmen ri anpil, wi. Li pa menm jan a manman. Li pa menm jan a manman. Li renmen ri. Ok? Liam ri. Manman ap fè makak dèyè a pou l pa. Liam. Ki m ta fè l ri la poko? Non, li pa. Hold him. Liam ri non! Yo, men l kòmanse. Ok, men l ap ri, ok? Liam ri! Ok, l pa souri kounya, but li renmen ri anpil, anpil. Depi w gade l, li ri. Ok, l toujou ap ri, li konnen l t ap dòmi, jan m di nou an. E leve m fè l leve la pou m ka fè nou fè konesans lan, paske, but yeah. Bebe pa bebe pa m nan. Bebe pa bebe pa m nan, guys. Sa e pitit Didine nan, ok? M te vle nou fè konesans ansanm avèk li. Dènye fwa m panse nou wè, non, nou te wè Didine sou channel la deja, but sa se bebe Didine nan, ok? Nou sonje lè m te fè gender reveal pou nou konn ki bebe l ap fè, nou tout te konnen l t ap fè yon ti gason, but nou potko janm fè konesans avèk bebe a. So, men bebe a, m di fè m pote bebe a ba nou pou nou fè konesans ansanm avèk li. Gade m mete ti fa sou figi bebe, wi. He's so cute! Nou wè jan l bèl? M ta swete lè m fè yon ti pitit pou ti pitit la bèl konsa. You so cute! Give me a kiss. Kiss! Liam pa sou sanm jodi a non. Yon lòt lè m ap pote Liam pou nou ankò pou nou wè jan l ap ri. Li renmen ri anpil, anpil, anpil. Ou jis gade l ri. Li menm nan dòmi l ap ri. Si tèlman l renmen ri. Li pa renmen gad manman l menm menm. Li renmen gade w. Menm menm. Yeah, yon bagay ankò, li renmen gade m. Depi lè m rankontre avèk Liam, fè li renmen mwen pou l gade. Epi lè l gade m fè l ri. Kounye a lè l jis ap gade m, li pa menm ri non. Yeah, li renmen gade m, m pa konn sa k fè sa. Menm lè ke la kenbe l la, fè l ap, depi kote m vire a, fò w wè l ap vire konsa pou l ap gade m, m pa konn sa k fè sa. Li renmen gade m anpil, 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 anpil. Èske nou kontan wè Liam? M ap mete non, ki an non an ekri, ok? Liam. Liam. You should took the bib off. I mean, it's okay, but. The bear? No, the bib. Oh, on nou tire bavèt. E granmoun nou gen, nou pa gen ti bebe ankò. E tire bavèt la pou yo wè w byen, pou yo wè ti rad la. Ann gade ti rad Liam. Men mwen sèlman la, mwen la gade, ann kanpe, kanpe pou yo wè w. Kanpe. Di moun yo, men ni jèn jan ki, ooh! Damn, boy, you so cute! Gade moun yo non. Liam! Gade boy isi. Nou wè e jèn jan ki gen la, wi. Liam! E, ou vle fè bèl pou moun yo? Ya, li gentan chita, bagay sa yo, eseye l ap eseye kanpe. Ok, tann renmen kanpe kote, wè l pa kriye, li renmen kanpe. Li toujou ap eseye kanpe. Epi l ap pike dèyè l anlè. Li bezwen pou manman l fè yon lòt ankò. Men l ap ri, wè. You so cute, you cute, mari, ri non. Yeah. Yeah, nou wè, li renmen kanpe. Depi w wè l kanpe, l kontan. Yeah, so cute. Yeah, yeah. Kote w la? Babe, how you say, bay moun yo yon bo. Is that how you say it? Oh, yeah. I wanna say it. Liam, ou vle bay moun yo yon ti bo? Ok, sorry. Liam! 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 M pa konn sa la, gad la. Bay moun yo yon ti bo. Mwah! Liam! Ale non. Liam! Bay moun yo yon ti bo. Bay moun yo yon ti bo. Mwah! Mwah! Hey! Si nou te kontan wè Liam, kòmante, di nou te kontan wè l. M ap mete non an la, jan m di nou pou nou ka kòmante. M te kontan wè Liam. Bon, ya, m poko gen bebe non. N ap priye Bondye sou sa, n ap travay sou sa yon lè. Ok? Pou nou ka gen bebe. Pou ka gen yon ti kouzin ou yon ti kouzen. M ta swete yon ti fi m fè. Lè m ansent, m ta swete yon ti fi. Ni lè Kayla ansent tou. Nou tou de a, like, m ta swete ti fi nou fè. M pa renmen ti gason ankò. Twòp ti gason. Men kounye a, di m pote yon ti gason ba nou ankò. Liam, ou prale? Liam vin wè nou. Ou prale, Liam? Wè l kanpe? Wè l rete kanpe la? Maybe the candle he's looking at. Si tèlman m renmen kanpe. Ale non. Kote w vle al la? Ou vle chita pou moun yo wè? M mete w chita pou moun yo ka wè. Yeah. Chita pou moun yo wè w byen. Pou di moun yo chita. Oh, dèyè l on bò. Oops, sorry. Di moun yo chita, bagay sa yo, jèn jan. Jèn jan ki gen la. E kanpe l ap eseye kanpe sèlman. Di moun yo jèn jan w ye. Ou pran valiz mwen an? Yeah, Liam chita, bagay sa yo, jèn jan. Yeah! Oh yeah, li pale. Yeah, li pale anpil. Yeah! Li renmen, l ap pale, ou pa konn sa l ap di a, but li eseye pale. M panse si w pale avè l, si w pale avè l anpil, anpil, l ap pale bonè. Li renmen pale. Pale non. Mama? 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 Dada? Dada? Mama? Yeah, li renmen ri. Li fè anpil pale anpil, ou pa konn sa l ap di a. And yeah, l ap fè pwogrè, ok, l ap fè pwogrè. Vini. N al non. Oh yeah, he's Ok. Oh yeah, nenpòt bagay l ap mete nan bouch li paske li gentan ka kenbe bibon. Oh, m pa di nou sa, li gentan ka kenbe bibon. Epi ankò dan, l ap fè dan. Montre moun yo dan. Ou kwè yo wè yo? Li gen kat. Li gen kat dan. Montre. De. And then de anlè. Kat. Yeah. Di e granmoun ou ye kounya. Talè pral wè w kanpe la k ap mache. Granmoun. So yeah, nou wè longè cheve m? Kisa ki fè cheve m? Bestie ki fè cheve m. E, e, e. Ou wè la wi? Yeah, yeah, yeah. Ok. Ou ale li? Ok, so nou pral soti. Ok. Oh, m gon lòt challenge m ap fè. 24 è tan avèk Liam. Ok, pou m fè 24, pou m fè tout jounen an nèt ansanm avèk Liam. M pa konn kòman m ap fè si bebe ap kriye, pou m chanje twalèt. Hoo. Ok, m bezwen fè l. M pa panse l twò. M pa panse l, I don't know. M ap fè yon challenge kote m se yon manman tout kote. M ap mèt soti, m pral nan store avèk bebe, bebe nan chèz. Pou m fè tout bagay nèt. So, rete branche pou challenge sa. M pa konn kilè m ap fè l, but m ap fè l kanmenm, ok? Pa vomi sou mwen non, pa twalèt. Sa sèlman. Fè jounen an pa twalèt menm. Epi m ap zanmi avè w. Ok? M pa konn chanje twalèt. So, ann ale. Sa w di la, blan? Sa w di la? Mama! Mama! Yeah. Di moun yo ka pale. Pale, e blan, e pa ka konprann. E jis pa ka konprann sa blan ap di. Yeah. Yeah guys, so nou nan wout pou n al kote maryaj lan. So yeah, apre sa pou n ale nan store sa. Apre pou n al fè yon ti shopping. Bagay sa yo. M al fè yon ti shopping pou Fransly paske pou fèt li, li di gon tenis li te di l bezwen. Make la te gentan òdè l. Kounye a nou pral fè yon ti shopping, li di l bezwen rad. Rad avèk tenis lan, so nou pral achte kèlke rad pou li. So, e sa l te vle pou fèt li, epi l te vle al nan restoran pou l al manje. So, e la nou pral ansanm avèk li demen si Dye vle pou fèt li. So, m ap vlog pou nou demen, so rete branche pou sa, pou vlog sa, ok? So, kounye a la, n ap flannen, ok, n ap flannen. Rive kot maryaj lan. But avan nou antre, m vle montre nou ti outfit Kayla. E, e, Period. Period. Guys, yes. M rive kot maryaj lan la, m gentan wè tout bagay yo la, bèl bagay nèt, sa yo ofis lan, ok. Li poko fini non, gen bagay k ap vini, li fèk vin nan warehouse la, so l kòmanse ap dekore l. Bagay yo bèl jan nou ka wè la. Maryaj se gwo bagay sèlman l ap fè. Non, I'm proud of you, m fyè de ou, like, gwo bagay sèlman, bèl bagay sèlman k ap fèt la, ok. Thank you. Biznis lan ap grandi, bèl bagay nèt, so kounya l pa fè l kot lakay li ankò, se yon kote l lwe, jan m di nou an, so yeah. Shit. Yeah, I'm happy for you. I'm happy. Thank you. Like, You could show them if you want to. Show them the office? Yeah. Okay, guys. Bon, montre nou ofis maryaj lan. Yeah, sa e ofis lan. Mezanmi. Yeah. So, gen bagay atè a l poko ranje bagay sa yo. So, jan m di nou an fèk vin la. So, yeah. You could show the warehouse. The warehouse? Okay. So, yeah, sa se frijidè, microwave, bagay la yo, kamera. But yeah, sa se la, pwodwi yo ap fèt, bagay yo nèt, guys, man. Yeah. Gwo bagay nèt, guys. So, restock pral vini. Ki Kilè restock la fèt? Le 3? Non, 12. Non, le 3. Le 3, yeah. The anniversary is the 12, but m ap fè li le 3 pou m ka fè yon lòt restock ankò. Ok. Yeah. You got things going on here. You can't move to. It costs more than my damn house. Mortgage, I was gonna say that. That's why I was like, Yeah, restock, y ap ouvri le 3, ok? Bagay, pwodui Marie-Ange yo pa rete, ok? Li pral gen 1 an la depi l kòmanse. 1 an, wi? Yeah. 1 an l pral gen, wi. Wè, biznis la gentan gwosè sa. It went by so fast. Yeah! 1 an. It did. 1 an, ok? So, li pral fè yon, ap gon gwo sale, ok? 20%, 20% pa vre? 25%. 25? Shit, 25% off, guys. Nou konnen bagay Marie-Ange yo pa rete. On moman yo fini, so, ti milyon te nou better kouri al pran, ok? Paske l gon gwo sale, ou pa menm bezwen kòd, pa vre? Oh, no, pa bezwen. Yeah, ou pa menm bezwen kòd. Ou jis mete bagay yo nan cart ou, epi w ap wè discount lan tou moute sou li. So, yeah, le 3, y ap ouvri, so, si w pa kouri, ou pa ladan. Ok? So, yeah. Yeah. So, yeah, nou pa wè Marie-Ange la, wi, nou pa wè l paske li pa prè pou kamera. So, e travay l ap travay. So, boss la ap travay. Boss lady. Boss la pa prè pou kamera jodi a, so, n ap wè l on lè kanmenm, but e pa jodi a. Si l pati avè nou dimanch, dimanch nou pral on kote. Si la, si l deside ale. Nou, 'cause m pa travay. Di dimanch? Yeah. Ok, so li pa travay jou dimanch. So, si nou pati dimanch, n ap wè l ke nou pral on kote, rete branche pou sa, ok? M ap vlog pou nou. N ap wè talè. I wish I could be in it, but my hair's not done. Ah, non, non, solèy la rèd nan figi nou. Nou vin achte bagay pou nou manje la, paske m grangou. M te bezwen manje ayisyen, m te bezwen achte yon kèk pwason la. Ouch, m pa ka wè, talè n a wè, talè. Ouh, solèy la, gade jan solèy la klere. Solèy la fè m klere. Nou wè highlight, lè gen highlight. Solèy la flashe ladan, it's like, kòmsi se yon long, Thank you. Long limyè flashe sou klere. Ah. Bon, yeah, nou vin achte PDQ, nou vin nan PDQ, paske nou grangou. M te vle manje manje ayisyen, but l ap pran twòp tan, m grangou la, ok? Standard la pou nou te retounen an, guys. M fè twòp tan kote Marie-Ange lan. Kote a fèmen a 6 è, m pa t konnen li fè 6 è 52. M fèk soti kot Marie-Ange lan. Nou te chita n ap pale, pale. Mwen de m al, de m al kot yon moun, m pa janm ka soti. E Kela ki di konsa, li lè pou n ale. Ah! Yeah, e Kela. Paske mwen konnen, si m pa di anyen, wou, n ap rete la pou tout tan. Yeah, e pa manti vre. De m al wè zanmi m, kan yon zanmi m pa ka dekole, m pa konn sa k fè sa, m jis. Sa se moun nan fè m santi m pa gen zanmi m ki janm fè m sa, toutankou m santi m pa welcome, like, m pa konfòtab, then w ap wè m pa rete. But depi w wè m al kay yon zanmi m, m fè yon bann tan, like, m pa janm ka dekole, nou jis chita n ap pale, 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 nou pa janm ka dekole. So, m fè yon bann tan lòt bò a. So, kounye a, kote pou m al retounen sandal la, fèmen. So, I guess n ap try ankò demen, m pa konnen. Avèk, ya, pwason m t anvi manje, wi, pwason nan restoran, pwason ayisyen, pwason fridi a pwa, but nou gen lòt bagay nou pral fè la kounye a. Sa nou pral fè ankò, baby? Nou pral nan mall la. Pwason avèk tèt li. Pwason a tèt la, Kela pè tèt pwason. Yeah. Ah, sa nou pral fè ankò, baby? We have to go to the mall. Yeah, nou pral nan mall la paske nou pral fè yon ti shopping, jan m te di nou an. So, m ta swete mall la, mall la pa fèmen? Nou bliye yon bagay. Men l prèske 7 è, men l 6 è 53 kounye a la. So, nou bliye yon bagay? Mhm. Kisa? The thing that we have to return to Amazon. Shit. We'll do it tomorrow, I guess. M bliye yon bagay lakay la vre, yon bagay pou m te retounen pou nan Amazon te order package pou m met bagay pou m mete la chez yo. Ouch, guys, m bliye pou m te di nou sa. Plim je yo tounen. Plim je yo tounen. Lè m rive lakay la, m a montre nou, ok? M gen anpil plim je lakay la, but m pa menm lakay. M gen anpil plim je lakay la, guys. Plim je yo tounen. Oh my God. Nou wè? Plim je Eliante ki nan je m la, ok? Magnetic Lashes by moi. Li menm ki nan, li menm ki nan je m la. So, plim je yo tounen, guys. So, m vrèman, vrèman kontan. M pa t ka tann pou yo tounen. M gen yon bon ti tan, m jis potko lakay. So, m potko ka, m still poko ouvri website lan. So, m ap ouvri sit lan demen si Dye vle. Lè nou wè videyo sa, sit la ap ouvri. So, m ap mete link lan nan deskripsyon pou nou ka al pran plim je pa w la. Ok, vrèman fasil pou mete. M te montre nou yon videyo sou sa deja. So, yeah. So, manje a n ap tann la, nou nan drive thru. Yeah, package yo twò, sa m achte yo twò piti. M pa konn sa k fè m te achte ti piti. M pa konn, m pa t gade nimewo a byen. So, fòk m retounen, so m òdè sa ki pi gwo pou m ka mete Lashes la anndan. Hi, Kayla, would you like any sauce? Yes, the Alright guys, nou pral manje. Nou grangou. Nou pa manje. Kamera ap vire. M ap manje. W ap manje. M ap bive. W ap bive. N ap bive. Nadine, Manèz, Wicheline, n ap bive. Ti mo sa, yon ti mo nou itilize lè nou te Ayiti a. Tout bagay se n ap bive. M pa konn si lòt moun itilize, but depi nou itilize l lòt bò a. Nou pa konn gon grangou nan kò nou, se sa k w ap manje ou pa vle bouch ou fin manje, ou jis vle kontinye manje a. Oh yeah. Sa e spicy chicken nuggets la m achte, li pike, ok. Mwen m eseye manje la ranch pou m wè si l ap bon. So yeah, lè grangou a nan kò ou vle, ou pa vle bouch ou fin moulen ditou, ou jis vle moulen, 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 moulen. E konsa m santi m la kounya la. Mwen menm tou. Let me try it. Nou pa prale nan mall nou toujou ale a non, nou prale nan outlet mall ki sou West Palm nan paske nou deja West Palm. Oh yeah, mete vot lan sou Instagram, mete vot lan sou nan YouTube community an, kote ou ka ekri a. So, si w poko vote, al vote, ok, pou m konnen ki bò pou m al selebre fèt mwen, ok. Fèt mwen ap vini la, 22 jiyè, m bezwen konn ki bò pou m al selebre l, si se Chili, oubyen Sendomeng, oubyen Turks and Caicos. So, nan 3 kote sa yo la, mwen, anpil moun te panse se Chili ki t ap gen, jan m wè a la, Sendomeng nan wout, ok, Sendomeng, anpil, anpil moun vote pou Sendomeng. Bon, m montre nou, guys. Kote telefòn mwen? Pou moman kounye a la, Sendomeng k ap gen, Sendomeng anlè, ok, paske post lan ap rete pou yon bon ti tan. Ok, sa sou YouTube lan. M konnen Instagram rete, soti sou 24 è tan. Bon, m montre nou sa Instagram nan kounye a la, like, m sezi. M gen 8 è tan depi m poste l. Nou wè? Pousantaj lan, sa mete Dominiken, mete Sendomeng avèk Chili. Nou wè pousantaj lan? Talè. 80 avèk 20%. Chili gen 20%, Sendomeng gen 80%. Bon, m montre nou konbyen vot. Oh yeah, m ap mete yon screenshot. Take the screenshot right now. Vot kote ki gen plis vot lan, se la m prale, ok, jan m te pwomès nou an. Se si m pa ka ale poutèt korona. Ou konprann, koz gen peyi ou pa ka al ladan poutèt maladi an. So, but kote ki gen plis vot lan, e la m prale. M ta renmen al Chili, wi, paske m gen 2 kouzen m la, jan m di nou an. M ta renmen ale, paske m pa wè yo lontan, lontan, lontan sa. So, m ta renmen al selebre lòt bò a. Sendomeng, men Sendomeng bèl. Anpil moun al Sendomeng, so m ta renmen al wè Sendomeng pou premye fwa. Pou premye fwa tou, ni Chili tou premye fwa tou. Malgre al nan avyon pou Chili a, nenpòt 9 è tan nan avyon, ok? 9 è tan nan avyon. Pou m al Sendomeng la, 1 è tan edmi. 1 è tan edmi avyon, like. Malgre sa, m t ap still al Chili si Chili te gen plis vòt. Kote l ye a, jan m di nou an. So, mwen depi m wè m di yon bagay, se, depi m wè m pwomèt yon bagay, se sa pou m fè. Ou konprann, sèl si yon bagay ta vini, m pa kapab, m pa kapab, m pa renmen fè pale met la. Ok? Guys, always forget it? M fèk reyalize ke mwen bliye mask mwen lakay. M pa gen kach nen. M pa kwè y ap kite m antre non, but Kela gen pa l la. Mwen depi m toujou chanje valiz, depi m chanje valiz, m pa m toujou bliye pou m mete mask mwen ladan. I think we're gonna do it. I wanna do seven. I think everything is Guys, jan nou wè a la, tout bagay fèmen wi. Nou ouvri yon pòt la, pòt la lock. Ki bò nou t al tcheke la, baby? Jan m wè a la, tout bagay fèmen bò isi an. Try this one. Okay. Yo fèmen, guys. Tout bagay fèmen. Wè, m te di m ke la tcheke avan nou vin la, but nou te gentan tou pre a, so nou te jis nou vini san tcheke. But poukisa moun la? Depi l fè 7 è, gen moun la, yeah. Depi l fè 7 è, yo fèmen. Depi l fè 7 è, tout bagay fèmen avèk bagay maladi sa. That's weird. I wonder if that's a... Menm Coach, yo gon Coach store la, m te vle filme anndan, m te montre nou ti valiz Coach yo. Se pou sa ki nan menm nan la. Yo gen anpil bèl valiz, so m t ap montre nou anndan store a pou nou te wè bèl valiz yo gen, but yo fèmen. Ki Why? Ann al achte yon mask pou ou, so ou ka pèdi ankò, ou ka pèdi l mask. M pa gen mask. Ou pa gen mask, poukisa? M bliye l. Poukisa? Li toujou ap di, chak lè m bliye mask mwen, li toujou fè m sonje. L ap di, oh, kisa w t ap fè san mwen? E kounya la m pa gen mask. M gen yon sa m pa gen, poukisa m gen yon la? M bliye mask mwen. Poukisa ou bliye mask ou? Mwen, e sa m te vle retounen plis wi, but kounya menm m pa ka retounen. M te vle gade lòt koulè nan ti sandal la. Ti sandal la bèl. Elle est cute. Ou bèl. M bèl? Valiz ou, sandal ou. Thank you. Ou menm. Oh, thank you. Ann ale. Ah, nou ale nan Nordstrom. Nordstrom Rack. Ann ale non. Ouh, Mercedes sa bèl. Yes, sir. BM. BMW. BMW. Babe, son, oh, ann al nan Ulta, nan makeup. Ulta. Uh-oh. M bezwen moisturizer. Primer. Primer. Primer? Oh, yeah, you do. Ann al nan Nordstrom avan. Wait, sa nou pral fè nan Nordstrom? Achte rad pou Frenzy. M te vle nan mall Brenton non. Koz m gentan konn kote pou m ale, kisa pou m achte. La, ou, yo gen bèl ti valiz anndan, wi, sanble. Ou pa gen mask. Oh, m pa gen mask. Talè. Kisa w fè m la? Talè. M ap achte yon mask pou ou. They don't have a sign. M renmen store sa wi guys, wè. Yo mete mask la pou moun. That's nice. Lighting pa bon. Men's. Oh, is that Tory? Oh shit. Yo gen Tory Burch? Yeah, it is. Is it fake? No, look. Oh. Yo gen Tory. 244 instead of. Wow. Nou wè ti valiz sa? They have a backpack. Oh, wow. Wow, that's crazy. Mic on. Look at me. They cute? Mm-hmm. Hey, want $5 off now I'm trying to and be $5 off later? Oh. It's easy. Just Ou konn ki moun ki renmen download mete Put them back. I can't put them back. You'll get Ou konn ki moun ki renmen mete ti sa yo? De'Air. De'Air from De'Aaron and Ken. Li renmen mete ti linèt sa yo. Ooh, that's cute. It is cute. Right? That's funny. Ou wè je m ki pa, kòm si m wè tout bagay yo cute. Oh, ou ka wè je m? M pa vle moun wè je m. Oh yeah. It's cute? It's Ou ka cute. mete l fè stil? It's cute, like classy, like fancy. Yeah? It looks fancy. Okay. M bezwen ki pi piti atò. Sa pa mal non, but m pa bezwen nan sa. I wish it was like simple. M bezwen yon ki simple. The black one. Ou, sa m se sa, mwen renmen sa gen gold. Konbyen kòb li vann la? 15. 15 dola? Oh, sa li pi bon. Lòt la vann 50. Ou renmen sa? Yeah. You like it? Yeah. Let me see. They're actually not bad. You can't see your eyes. You can't see your eyes. I think I got lost with this. Okay guys, nou pa t achte anyen paske lin la te long. So, kounya la, nou prale kay Fania. Oh yeah, nou pral wè Fania. Nou pral wè Fania kounya la, paske nou pa, kote yo fèmen. Kote m ta vle al achte yo fèmen, so m jis pral wè zanmi mwen. Demen si Dye ve, m gen yon bann bagay m ap fè. Demen se fèt Fransly, m pa gentan achte rad yo pou li, se m ap ba li pou fèt li, paske sa l te bezwen. Nou te gentan achte tenis lan. So demen maten m gen, oh! M gen apwentman doktè demen maten. Shit. M gen bagay pou m fè demen maten. Oh, Kela pral nan breakfast a manman, m p ap ka ale paske m gen apwentman doktè. So l pral nan breakfast a manman, li menm jis li menm a manman. Pandan m al nan doktè a. And no, nails are not done. Yeah. So I guess apre sa nou pral fè zong nou. And then apre sa nou prale nan mall lan pou n al achte sa nou gen pou n achte. Epi dine a se aswè. E m poko mete rezèvasyon. Let's go for the reservation. Alright guys. I guess n a wè talè. M pral wè Fania.